l'Éternel seul soit la gloire, soit la puissance, soit la majesté au siècle des siècles. Amen. Mèsi. Mèsi, kapab chita. Yon lòt fwa ankò, nou salye w, nou kontan pou n kapab lakay Bondye. An depi de tou sa k ap rive w, an depi de tou sa k ap pase w atravè lavi w, nou ankouraje w rete lakay Bondye, menm si w wè nenpòt jan sa ye anndan, men pito anndan ke w deyò. Paske kèlkeswa jan sa ye, yon grenn moun k ap sove a, de grenn moun k ap sove a, li p ap sòti deyò. Se anndan legliz l ap sòti. Si l pa fasil pou anndan pou sove, alevwa pou sa w deyò. Depi levanjil e levanjil, fè levanjil pa t janm fasil. Se toujou fò w yon konbatan, yon sòlda, yon devwe e yonn ki dakò sakrifye lavi l pou fè levanjil. E la parole de Dieu claire en ce sens, li di ke le royaume des cieux est forcé, ce sont les violents qui s'en emparent. Nou beni non le Seyè di fè ke nou wè w trè bèl, trè chik, trè trè chòk, trè bakenn, a la glwa de Dye. E nou kontan di fè ke se la ou ye tou, paske nou konnen sa sa vle di nan kominote ayisyèn nan, pou sila yo ki an Ayiti, ki ap kontinye viv anba anpriz dyab lan, ebyen nou konnen depi nou tande mwa novanm rive jiska 6, 7, 8, dezyèm semèn mwa janvye se moman de pelerinaj. Ènmi an ebyen itilize yo, fè yo abandone fanmi, fè yo kouri lwen de yon depatman a yon lòt depatman nan pelerinaj. Men nou menm gras a Dye Bondye retire nou, Bondye mete nou pami moun k ap adore l, k ap sove l, k ap sèvi l. E pou rezon sa nou dwe kontinye bay Bondye glwa pou lavi w, pou lavi fanmi w e pou chak moun ki la maten an. Maten an nou pral trè rapid ansanm avè w deja. Li deja 11 è edemi e nou gen yon sèl grenn mo nou pral pale de li maten men ki ka pran nou prèske tout ane a, men malerezman nou pa la pou tout ane a. Nou la pou 30 minit senpleman. Ki se le silence. Le silence de Dieu. Silans, mè byeneme, se yon vokab, se yon tèm, se yon fòs ke anpil moun konn pa bay enpòtans, konn pa bay, pa mete l nan pozisyon ke l ta dwe ye, pa plase l nan kad ke l ta dwe ye. Gen yon otè ki deklare ke lekri oubyen le silence parle beaucoup plus fort que les grands mots. Albert Conus, se misye menm ki fè deklarasyon sa. E si n ta gen tan, nou pral eseye wè silans lan dan 3 ang, o pwen de vi espirityèl, o pwen de vi konjigal e o pwen de vi, nou kapab di w, sosyal. E si n gen pou n sible, nou pa ka pale de silans san ke nou pa pale de le grand Dieu Jéhovah, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs. E Bondye nan peryòd pa l, li konn gade des moments de silence. Pou des raisons bien déterminées ke mwen menm m pa ka eksplike e sètènman ou menm ou pa ka eksplike. E si n ta rantre nan pi gran peryòd ke Bondye te gade silans, sa te vire, sa te dire anviwon 400 zan de peryòd entètestamantè, sa vle di de tranzisyon di nouvo, di, de lansyen testaman a nouvo testaman. Bondye gade yon peryòd de silans ki dire anviwon 400 zan. Li pa pale, li pa fè siy, li pa revele, li pa di anyen. E se la nou pral jwenn atravè kèk denominasyon ke Bib pa yo a gen plis ke 66 liv. Sa vle di nan peryòd sa Bondye pa pale, Bondye fè silans, epi ou pral twouve de fo pwofèt ki di yo resevwa le mesaj de Dieu epi yo ekri. Men liv sa yo pa enspire paske yo pa nan vrè Bib la, nan Bib ke mwen menm avèw genyen maten an. E kote nou va li pou ou maten an se nan Matye chapit 14 vèsè premye a 12. E tèm nou pou maten an se Le silence de Dieu ne s'exprime pas sa démission. Oubyen Silans Bondye, sa pa vle di Bondye absan pou sa. Sa pa vle di Bondye pa de, Bondye demisyone pou sa. E si w dakò ansanm avè m, m ap envite w fè yon ti kanpe ansanm avèk mwen pandan ke nou pral li ansanm avèk ou nan Matye chapitre 14 vèsè premye a 12. Matye 14 vèsè premye a 12. Pandan ke w ap chèche, ou menm ki pa gen Bib, ou kapab swiv ansanm avèk mwen. Mort de Jean-Baptiste. En ce temps-là, Hérode le tétrarque, ayant entendu parler de Jésus, dit à ses serviteurs : C'est Jean-Baptiste, il est ressuscité des morts, et c'est pour cela qu'il se fait par lui des miracles. Car c'est Hérode qui avait fait arrêter Jean, l'avait lié et mis en prison à cause d'Hérodias, femme de Philippe, son frère. Parce que Jean lui disait : Il ne t'est pas permis de l'avoir pour femme. Il voulait le faire mourir, mais il craignait la foule, parce qu'elle regardait Jean comme un prophète. Or, lorsqu'on célébra l'anniversaire de la naissance d'Hérode, la fille d'Hérodias dansa au milieu des convives et plut à Hérode. De sorte qu'il promit avec serment de lui donner tout ce qu'elle demanderait. À l'instigation de sa mère, elle dit : Donne-moi ici, sur un plat, la tête de Jean-Baptiste. Le roi fut attristé, mais à cause de ses serments et des convives, il recommanda qu'on la lui donne et il envoya décapiter Jean dans la prison. Verset 11. Sa tête fut apportée sur un plat et donna à la jeune fille qui la porta à sa mère. Verset 12 pour terminer. Les disciples de Jean vinrent prendre son corps et l'ensevelir, et ils allèrent l'annoncer à Jésus. Parole du Seigneur. Mèsi, ou kapab chita. Nou di w maten an nou vle pale de yon grenn mo ki se silans. Avan menm ke nou rantre an detay nan mesaj nou pou maten an, nou kapab di w ke lè pa gen silans kote silans ta dwe ye, kisa genyen? Gen bri, gen vakam. E absans de silans kapab koze anpil dega. Lè silans lan ta dwe renye nan plas li, lè l ranplase pa bri. Sa se o pwen de vi sosyal, o pwen de vi konjigal, nou vle touche pwen sa avan menm ke nou rantre o pwen de vi espirityèl. Maten an, gen anpil moun, si n ta bay yo posiblite pou yo ta temwanye atravè fwaye yo, atravè vi konjigal yo, yo ka temwanye de sa. Gen kèk fwa, mari an ta dwe gade silans, li pa gade silans. Madanm lan ta dwe gade silans, li pa gade silans. E sa konn antrave fwaye a oubyen konn antrene fwaye a nan diskisyon e souvan fwa ki pral anjandre la separasyon oubyen le divòs. E gen anpil fwaye maten an ki kraze, se paske grenn mo sa yo pa t chwazi aplike l kèk fwa o sen fwaye yo. Gen anpil timoun ki nan lari maten an, se akoz nan kèk fwaye kèk fwa, mè byeneme, grenn mo sa ki se silans, olye ke pou manman oubyen papa chwazi aplike l, men li chwazi revòlte. Li chwazi bay repons, li chwazi ebyen kanpe takotak, epi ki pral debouche a yon diskisyon e ki pral mete yon separasyon. E maten an, m ankouraje w, si w ankò ou gen fwaye w ki solid, ebyen itilize grenn mo sa, sajès sa ki se kèk fwa gade silans. Lè w wè mari a soti pou debòde, soti pou deraye, olye ke w kanpe takotak avè l, ebyen ou menm kisa w fè antanke madanm? Di gade silans, desann, abese. Lè w wè madanm lan, bouch li se baton l, li soti pou l kale w avèk bouch li, antanke mari kisa w fè? Ou gade silans, ou bay kay la, ou pran deyò pou ou. Aprè yon de twa zèdtan w retounen, w ap jwenn li, tansyon l bese. Se ògèy ou debòde tou, ebyen kisa k pral rive? Dega. E souvan fwa lè dega yo rive konsa, yo konn pa ka repare. Tèlman gen move bagay ki repete. E se sa k fè maten an, Bondye ankouraje nou pou n gade silans kèk fwa nan lavi nou, si nou vle jere fwaye nou, jere relasyon nou. E mesye dam yo ki pral rantre dans le lien du mariage, Bondye gen yon grenn pawòl pou nou, gade silans lè nou santi tansyon nou vle moute, bwè yon ti dlo. Nevan de fiyansay, nou pral rantre nan yon lòt etap. Ebyen mè byeneme, se sa, antanke fanmi, nou pa la senpleman nou reyini pou n, ebyen, pale de bagay espirityèl, men pandan nou sou tè a, nou gen yon vi ke n ap jere tou, imènman palan. Si fwaye a tèt anba, si fwaye a, ebyen, dwat e goch, ebyen, ou pap ka sèvi Bondye. E se sa k fè Satan Ledyab, li atake legliz ki kote? A la baz. Li pa atake legliz la nan legliz la, nan asanble a dirèk, men li atake l nan fanmi. Paske se fanmi ki bay nesans a sosyete, e sosyete a vin bay nesans a legliz. Si fwaye a, depi nan fwaye a bagay yo tèt anba, ebyen, anndan sosyete a ou pral jwenn bagay yo chavire, e anndan legliz ou pral jwenn bagay yo alanvè. E se sa k fè, teknikman palan, ènmi an, li atake legliz la nan baz ki se nan fwaye nou yo. E se sa k bay pwoblèm koulye a. Si nou vle, ebyen, redui kantite de dega timoun yo ap fè nan lari a, ki kote nou dwe kòmanse? Lakay nou. Si timoun yo pa respekte, ebyen paran yo, manman yo, papa yo, yo pap respekte moun ki nan lari a. Si depi lakay la timoun yo pa respekte yon bagay ki pa pou yo, lè w pa ba yo, yo pa pran, ebyen lè yo rive nan lari a, se pi mal. Ebyen se sa k fè ènmi an li atake legliz la alabaz ki se nan fwaye. Ebyen maten an nou ba w yonn nan ti prensip pou kapab jere fwaye a, pou kapab jere konfli yo, kisa n dwe fè? Kèk fwa li mande pou n gade silans. Silans lan li pa osi fasil, sitou lè w kanpe nan fas yon moun l ap di w. Ah, fò w ta gen anpil mètriz pou pa ba l repons. E se sa k fè n ankouraje w gen de fwa, lè w wè moun nan kanpe l ap di w, ou pa, ou youn nan mwayen pou kapab, ebyen, evite yon takotak ou fè silans oubyen w deplase. Èske nou dakò avè m? Se sa l ye. Ebyen, maten an, nou vle di w, le silence de Dieu, li pa di ke Bondye demisyone. E nou sot wè Bondye sot fè 400 zan l pa pale. Lè pou n sòti dan Lansyen Testaman pou nou rantre dan le Nouvo Testaman. E atravè divès sèvitè lavi yo, Bondye konn gade silans. E youn nan yo nou gen maten an ki se Jan Batist, Jean le Baptiseur. La Bible di ke Jean était le précurseur. Youn ki ta dwe vini avan Jezi Kris, vin prepare chemen an. E se youn ki ta pral deklare, lè Jezi Kris vin jwenn li dan le Jouden pou l batize, li pral di, li pa diy pou l delye, pou l delase sapat nan pye Jezi Kris. E Jezi Kris pral di l ke kite sa fèt jan l dwe fèt la, afin que le nom de Dieu soit glorifié. E Jan Batis pral rive nan yon moman, mè byeneme, k ap preche levanjil avèk bokou de fòs, bokou d'adiyès, e li pral rive nan yon moman li twouve l nan yon pwoblèm. E se la a Jan Batis pral fè anpil deklarasyon, li pral kesyone tèt li e pou l voye kesyone Jezi Kris de kiyès ke l ye. Ah! Sa konn parèt difisil vre wi, sa konn parèt a li mete dlo nan zye. Lè Bondye fè silans nan yon dosye ke w t ap tann li. Eskize m, lè Bondye chwazi fè silans, ebyen, nan yon sitiyasyon ke ou te gen sèl rekou, sèl espwa, Letènèl dèzame. E koulye a la, men l chwazi pou l pa pale. E gen de fwa, Bondye konn chwazi trete nou pi mal pase payen. Gen de tretman Bondye ba w, gen de tretman Bondye ba fanmiy ou, gen de tretman Bondye ba w nan vi espirityèl ou, nan vi ke w ap mennen an, yo pi trete w pi mal pase payen, se kòmsi ou abandone. E nou pral wè. Kèk fwa Bondye chwazi gade silans, se pou, premyèman, li epwouve w, dezyèmman, pou teste antouraj ki bò kote w, epi twazyèmman, pou konnen se li menm ki Bondye, li pa pran òd nan men pèsonn. Twa rezon prensipal ke Bondye ka chwazi pou l fè silans nan dosye w la, sè Konis. Paske menm lè n ap priye, Menm lè nou fè demann yo, men Bondye li granmoun. Se si l chwazi pou l reponn, l ap reponn. Si l chwazi pou l fè silans, pèsonn pa ka kòmande l. Pèsonn pa ka di l dwe pale. E se sa k konn fè souvan fwa nou sòti nan nou menm pou n bay Bondye, pou n poze Bondye kesyon, pou n poze Bondye pou ki rezon l pa pale. E nou te wè sa nan lavi de Jòb. Kote Bondye fè 40 chapit. Gade silans nan lavi de Jòb. Anviwon 40 chapit, Jòb ap pale, Jòb ap pale. Bondye pa janm di yon mo. Difè ke nou pa la maten, se nan lavi de Jan Batis nou ye. Ann rete nan istwa a. Menm lè nou ka fè yon ti detou, men n ap retounen. Labib rakonte ke te gen yon sèvitè, yon nonm ki pa tankou yon senp nonm. E Labib di, pami tout pitit fi ak gason, nonm sa, pa janm gon nonm tankou l sou latè. Jan Batis. Ebyen, men misye twouve l nan sitiyasyon, Labib di ke, ebyen, Jean Baptiste, en ce temps-là, Hérode le tétrarque ayant entendu parler de misye, dit à ses serviteurs, est-ce que c'est Jean Baptiste, en parlant de Jésus-Christ? Èske li resisite dè mò? Sa vle di, istwa sa a, Jan Batis te gentan peri. Men Jezi Kris vin parèt aprè Jan Batis. E lè Ewòd vin tande pale de Jezi Kris, kounye a l ap kesyone, èske se Jan Batis? E ka Ewòd ki avè fè arete Jan Batis, lié e mi an prizon akoz de Wodyaz. Ki se fam de Filip. Poukisa maten an Jan Batis te twouve l anprizone? Rezon se paske Jan Batis t ap deteste, t ap denonse yon aksyon Ewòd poze. Ki aksyon l te ye? Ebyen, Ewòd ki te gen frè l Filip, aprè lamò de Filip, ebyen, Ewòd chwazi pou l rete avèk madanm kiyès? Madanm Filip. E Jan Batis pral di a Ewòd ke, ebyen, pou kantite fi genyen k nan wayòm nan, ou gen tout pouvwa, ou se wa, pouki w chwazi pran madanm frè w la? E Jan Batis, ki konnen sa fini poutan Ewòd li menm ki sa l fè l ap tann yon replik a Jan Batis. Ebyen, pandan ke Jan Batis ap kontinye preche levanjil, Ewòd chache yon fason kanmenm, li gen tout pouvwa, li gen tout otorite, li fè arete Jan Batis, pa gen moun ki pa ki ka poze l kesyon. E pandan Jan Batis nan prizon, Ewòd ap kontinye travay li, ap kontinye ministè l, ap kontinye, ebyen, regle zafè wayal li. E sa k pral rive, pandan ke Jan Batis, ebyen, anprizone, e c'est alors que Jésus Christ, li menm, pral kontinye evre konplètman. Bon, Jezi Kris pral kontinye travay, e Jezi Kris ap kontinye geri malad, avèg ap wè, bwate leve mache, paralize leve mache, moun ki mouri resisite. Jezi Kris ap kontinye travay. E kote Jan Batis ye? Jan Batis nan prizon. Gen anpil moun ki te ka poze kesyon, men poukisa? Jan Batis ap di verite, Jan Batis ebyen son sèvitè de Dye, men poukisa se la l twouve l? Ebyen, se sa k fè maten an m vle di w, mè byeneme, si w chwazi fè levanjil, pa chwazi fè levanjil pou moun, fè levanjil pou syèl. Paske gen de epòk, gen de sikonstans ou pral twouve w, w ap pral twouve w sèl. Pèsonn p ap kanpe avè w. Pèsonn p ap kanpe bò kote w. E lè sa a ou sèl, se ou menm avèk lesyèl. E Jan Batis twouve l la, se li menm avèk syèl. L anprizone. Èske Jezi Kris pa t ka fè yon bagay pou li? Li te kapab. E pandan Jan Batis te an prizon an, Jan Batis ap soufri. Jan Batis te deja yon nèg ki fè tout tan l nan dezè a, pa byen manje, pa byen dòmi. E kounye a, pou l twouve l yon kote, menm ti siwo myèl la, l pa ka jwenn. Nou ka santi nan ki sikonstans Jan Batis twouve l. E lè Jan Batis wè tout soufrans sa yo, tout kalamite sa yo l ap soufri pou lakoz de levanjil, e Jan Batis pral rantre nan li menm pou l di, èske se vre Bondye te rele l pou l te vin sèvi l vre? E maten, èske w pa ka poze tèt ou kesyon pou w ta di, èske se vre anfas pwoblèm sa, se Bondye ki te rele w? Paske gen kèk sitiyasyon w twouve w ladan, mè byeneme, menm ou ka kesyone tèt ou, w ap poze tèt ou, èske se Bondye ki rele m? Èske se Bondye ki rele m pou m vin fè travay sa? Èske se Bondye ki rele m ebyen pou m vin travay pou li? E sa k pi grav la, Bondye li menm li ka chwazi pa fè w pa ba w repons. Li ka chwazi fè silans. Ebyen tèks la kontinye pou l di nou ke. Or, lorsqu'on célébrait l'anniversaire de la naissance d'Hérode, dezyèm rezon ki pral make nan lavi, dezyèm fè ki pral make nan lavi Jean Baptiste, c'est l'événement de la célébration de Hérode. Hérode, koulye a la, anivèsè l rive, antanke gran nan, ebyen, an Izrayèl, ebyen, li pran leplèzi koulye a pou l selebre, li reyini tout, ebyen, envite yo, li reyini tout moun nan wayòm nan, y ap chante, y ap bwè, y ap pran plèzi. E pou Ewòd satisfè byen, men byeneme de fèt la, ki sa l fè? Li fè rele yon ti pitit fi Ewodyad genyen pou l ka vin danse pou kiyès? Pou plè asanble a. E Labib di ke pandan, ebyen, ti pitit fi sa a, ebyen, ki se, ok, lè m wè l m ap ba w li. Pandan ke tifi sa a ap danse, li byen plè sosyete a, sosyete a twouve l, ebyen, an anbyans, ebyen, Ewòd twouve l nan yon sitiyasyon, ebyen, li pa konn kisa pou l di tifi ankò, li pa konn kisa pou l di pitit fi Ewodyad la, li di, ebyen, kèlkeswa sa ke w mande m nan wayòm nan, ebyen, m ap ba w li san reflechi. E ti pitit sa a ki te konn tande kòman manman l ap pale mal de Jan Batis, kòman manman l rayi Jan Batis, kòman manman l ap denigre Jan Batis, ki sa l kouri fè? L al mande, l al di manman l, Ebyen, manmi, men sa wa Ewòd di m. Li di m. Li mande m, li di m kisa m vle, m mèt ba l nenpòt bagay, m mèt mande l nenpòt bagay, ebyen l ap akòde m li. E manman, kisa w ta renmen m mande wa Ewòd nan wayòm nan? E Ewodyad pral di a pitit fi l la, mande l tèt Jan Batis nan pla. Men ki demann. Men ki demand yon manman fè pou yon pitit la al mande tèt kiyès? Tèt Jan Batis. Nan yon pla. Quelle cruauté! Quel crime! Pou al mande pou yo al dekapite yon moun pou yo pote tèt li ba w nan yon pla. Pou ki rezon? Pou la koz de levanjil. Paske l t ap di sa ki verite, li t ap denonse Ewòd, paske Ewòd te fè yon bagay ke sosyete jwiv la pa t dakò avè l. Ebyen, lè pitit fi an retounen, l al di a Ewòd ke mwen vle tèt Jan Batis nan yon pla. Ewòd vrèman etone. Li sezi, paske li pa t atann a yon tèl demand, li pa t atann a yon tèl, ebyen, aksyon de yon timoun. E souvantfwa, timoun nou yo, y ap repwodui sa k ap pase nan fwaye a, nan anndan kay la. Si ou se yon kretyen, ou se yon sèvitè, yon sèvant Bondye, fò w pridan de konvèsasyon ke n ap antreprann nan mezon yo, nan fwaye yo. Paske timoun yo, yo la, y ap swiv. Menm si nou wè nou pran pòz yo ap dòmi, yo pa dòmi vre. Y ap swiv, y ap kalkile, y ap tande konbyen moun n ap site non, konbyen moun n ap denigre, konbyen moun n ap, ebyen, n ap lave pandan ke nou nan anndan kay la. E timoun sa yo k ap swiv nou, ou mèt wè jan de moun ke n ap denigre, n ap pale mal nan fwaye a, anndan kay la, yo gon mank de respè pou moun sa yo. E malgre Ewòd twouve l atriste, men piske l'édit du roi est irrévocable, la parole du roi est irrévocable, ebyen li oblije kanmenm pran desizyon. E se sa k pral rive Jan Batis, mè byeneme. Lè Jan Batis twouve l nan sitiyasyon sa, li pral voye kesyone a Jezi Kris, paske Jan Batis santi ke kote ke li ye a, li pa pou deyò, li pa pou lavi, paske tout moun abandone l, tout moun vire do ba l, e kounye a la li pral voye youn nan disip li yo pou al kesyone Jezi Kris. Èske se li ki ta dwe vini an? Èske se li ki ta dwe vin sove Izrayèl? Èske se li ki ta dwe vin sove limanite a? Paske kote l ye a, san ke l pa janm fè, li pa travay pou la, men kote l twouve l. E pou lakoz de levanjil, e si w ap bay levanjil, èske se ou ki ta dwe vini an? E nou pral wè Jezi Kris pral voye yon repons pou bay Jan Batis. Li pral di, al di Jan Batis ke, al di l ke avèg yo wè, bwate yo mache, kokobe yo leve, soudè yo tande e paralize yo leve kouri. Ebyen, m pral di w maten an, menm si w wè sa avèk dlo nan zye, menm si w wè jan sa ye, Bondye, li rete Bondye, anyen pa ka fè l chanje. Sitiyasyon ke m ladan l lan, sitiyasyon ke w ladan l lan, sa pa ka fè Bondye chanje davi. Sa pa ka fè levanjil pa rete levanjil. Se mwen menm ki ka pèdi pisans, ou menm ki ka pèdi pisans, men piske levanjil c'est une puissance pour le salut de quiconque croit. E se sa k fè souvan fwa nou kesyone, menm jan tankou Jan Batis, nan sitiyasyon ke nou ye. Anpil moun leve kontre nou. O, tout sa m manyen soulve kontre nou. Tout kote n pase, ènmi an bloke nou. N ap mande èske vrèman n ap sèvi Bondye. E de pwotestan fenk mal konvèti, yo toujou pran de pretèks pou yo di, depi w nan eprèv, depi w nan difikilte, se yon bagay ke w fè w ap peye. Ou se kretyen ou pa kretyen. Paske moun Bondye rele a, l ap epwouve avan ke li rive nan syèl la. Avan ke yo mete lò a nan vitrin, li pase nan dife, li pase anba kout mato, apre pou y al ekspoze l. Pa gen sèvitè, sèvant Bondye, Bondye rele pou l pa epwouve. Pa gen sèvitè, pa gen sèvant Bondye, Bondye rele, ebyen pou l pa konnen de jou amè. E malerezman, souvantfwa, se anndan legliz, se bouch nou ki konn santi yo sèl. E maten an m vle di w, kèlkeswa sa ke w ap fè fas avè l, Bondye ka fè silans, men Bondye pa demisyone. Menm si w ta wè fwaye a tèt anba, Bondye pa demisyone. Menm si w ta wè timoun yo gaye nan men w, ebyen yo kòmanse fimen, y ap fè tout sa k pa nan volonte Bondye, Bondye pa demisyone. Gon sèvant ki t ap lapriyè Bondye, ki t ap mande Bondye yon pitit. E nan bon lapriyè, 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 Bondye pral fè l kado yon pitit. Bondye pral fè l kado yon pitit gason. E pandan ti gason sa ap grandi, mè byeneme, ti gason sa deraye konplètman. Ti gason sa se fimen, se pran bagay manman lè l anvi fimen. Li rantre, li pran kastòl, li pran chodyè vann pou l al fimen. Lè l pa jwenn lakay manman l, li al pran deyò pou l al nan vwazinaj e vòlè bagay vwazinaj. E sèvant lan kanpe l ap lapriyè. Li di, Lesenyè, se ajenou m te devan w, m te mande w yon pitit. Men kòman fè se non, se pitit sa w ban m? E Bondye fè silans, li pa janm di l anyen. E pandan ti nonm lan nan prizon an, yon moman k rive yo arete misye nan vòlè afè moun. Misye nan prizon. E pandan misye nan prizon, gon gwoup misyonè ki rantre k al nan prizon an, k al evanjelize. E pandan y ap evanjelize, y sou, nou ka mal kòmanse. Wi, nou ka mal kòmanse. Men sa pa vle di n ap fini mal. Oh, nou ka gen dlo nan zye nou. Oh, bagay yo ka parèt dwòl. Nou ka parèt nwa. Nou ka santi nou abandone, nou pa gen pèsòn. Se kòmsi Bondye lage nou, li livre nou bay ènmi an. Men pou m di w maten an, Bondye pa livre w. Bondye pa livre w. Menm si w wè y ap pale, kite yo pale. Menm si y ap fè ti pil, bon pil, kite yo fè ti pil. Men sa k anndan m nan, sa Bondye mete nan mwen an, anyen pa ka retire l. Merci Seigneur. Maten an se pou reyalize, menm si mwen pa fè silans, men kiyès ki rele w nan levanjil? Si se yon moun ki rele w, w ap abandone. Se bon gen bagay yo difisil. Men si se Bondye ki rele w, ou mèt fè kè w kontan. Oh, moun pa ka posede w, moun pa ka mete w deyò. Sa moun ap di de ou pa ka fè w fini mal. Men fè si e sèten, ou rete nan wout la. Okontrè, lè yo pouse w, se malè pou yo. Paske w ap ale pi lwen, y ap al mache pi lwen pou yo vin chache w. Frè Jozèf yo te konprann yo ka bloke Jozèf, yo pouse Jozèf. Wè, yo mache pi lwen pou y al adore, pou y al desann devan Jozèf. Paske moun Bondye ap leve, moun pa ka bloke l. Moun Bondye ap beni, moun pa ka bloke l. Bondye se Bondye l rele. M vle fè w fè kè w kontan. Kèlkeswa sitiyasyon ke w ye, ou gon Bondye ki fidèl. Bondye pa janm abandone moun ke l rele. Menm si w ta wè bagay yo parèt nwa, menm si w ta leve maten w wè pa gen anyen pou mete nan chodyè, fè Bondye konfyans. Pa desann tèt ou devan moun, fè Bondye konfyans. Paske lè Bondye leve w, ou kapab temwanye. E pa gen okenn sèvitè atravè Labib Bondye leve pou l pa t gen yon trajektwa ki te difisil, pou l pa t pase yon moman ki te gen dlo nan zye ladan l. Ebyen, Jan Batis, malgre pwisans Jan Batis te gen, nou wè kòman l fini, dekapite. A, si se nou menm jodi a kretyen legliz, ala kout telefòn ki t ap genyen, ala rele, rele nou ta rele, pa t ap sèvi Bondye vre. Wi. Se sa l fè l li peye. Men poutan, Bondye chwazi, chwazi l konsa. Bondye chwazi l konsa. Bondye chwazi l konsa. Menm si w wè fanmi l an tèt anba, Bondye chwazi l konsa. Menm si w wè bagay yo tèt anba, Bondye chwazi l konsa. E maten an, m ankouraje w fè silans lè moman an rive pou w fè silans. Paske si w pale nan moman pou w fè silans, w ka bay movè repons. E se sa Bondye te mande Izrayèl pou l te fè dan le dezè, devan lamè wouj. Bondye pral di a Moyiz, di pèp la, fè silans. Paske si n ap pale, mwen menm m ap pe. E si nou vle m pale pou nou, fò nou pe. Si w vle Bondye pale nan dosye la, fòk ou pe. Nan sa fanmi nan ye, si w vle Bondye pale, fòk ou pe. Men depi w ap pale, Bondye di, fè silans. E lè l pale, letènite anvayi. Lè l frape pye l, tè a tranble. Se sèl moun pèsonn pa ka bloke. Fè silans. Lè moman an rive pou nou fè silans. E byeneme, nou te ka pale plis, men lè a rive, fòk ou ale. M ankouraje w, kèlkeswa sa sitiyasyon ke w twouve w ladan l lan, tanke pou w pale, chwazi bay, fè silans. Fè silans. Bondye ka chwazi pou w mouri nan sa w ye a. Si se konsa l chwazi pou l rele w, li chwazi pou w. Li ka chwazi. An nou pran egzanp Etyèn, Ak chapitre 6. Bondye chwazi pou lavi Etyèn pase konsa. E pandan Etyèn ap trepase, nèg yo ap lapide Etyèn, kisa Etyèn di? Li gade, li wè syèl la ouvè e Jezi Kris chita adwat de Papa l e l resevwa. E se sa Labib di nou, pè moun ki ka touye kò a, men pa pè moun ki ka detwi nanm nan. Souvan fwa nou abese nou pou kò a, pandansetan nanm nan se li ki enpòtan. E pou tèmine m ap di nou, nan tout bagay, tout istwa limanite, yon anvlòp pa janm pi enpòtan ke sa k anndan anvlòp la. Kò a pa pi enpòtan pase nanm nan. Men se sa k fè Satan fè sa l konnen, ebyen, pou l detwi nanm nan an itilizan kò a. Paske li konnen nanm nan se li ki tout bagay. Nou kontan maten an pou nou t avèk ou. Nou vle fè w konnen ke silans Bondye nan dosye w la, sa pa vle di Bondye demisyone. Bondye avè w. Si Bondye pa t avè w, ou te fini deja. Si Bondye pa t kanpe, ou nou te fini deja. Men difèt ke Bondye kanpe, sa pa vle di move van yo p ap vante. Sa pa vle di p ap gen vyolans. Sa pa vle di p ap gen eprèv. Men anndan eprèv se kounye a. Mwen swete ke Bondye beni w.